Se, depi maten, men, m poko wè madanm mwen e m pa tande l pase m pa 1 minit. Bagay sa dwòl, men, m pa konn fè yon jounen konsa non pou m pa wè madanm mwen, men. M pa konn sa l ap regle, men, fò m degaje talè pou m al wè l la. Syè! An m wè si m a rive sou mòn nan, men. Syè oo! Wè wè Ziblack sa, m ap kraze relasyon avèk ma baby love kanmenm. Jan lestomak mwen glise. Hey! E vre, man. Oh! Maten. Oh! Kwezi! Sa gen la kolòn? Sa k ap di la, patnè m? Poze, man. M pa gen kontwòl ou menm maten an. Ah, m la, monchè. Hey, bon, m fon ti alèz mwen la, men. Monchè, èske w konnen depi maten, men, m ap mache, baz? M pa gen kontwòl ou menm nan blòk la, non, men. Ah, men, depi maten, men, m pa fè bò lòt bò a tou, non, men. An palan, men, ou pa avèk Baby Love ankò, men. Wi, men, sa k fè w di sa, men? Wè! Ou yon bagay, men, esplike m, men, e kolòn mwen. Tout pèn yon gason e pou yon gason. Alèz. Fèk koute kwè m fèk sot wè Baby Love ap antre nan yon otèl avèk yon nèg la, frè. Oh, mennaj pa m nan, men. Jan m wè w renmen fanm sa, w fè tout emergency sa yo pou li, men. Ah, m pa kwè, men, ou konfime sa w di a. Oh, zanmi m ou ye, men, pou m ta ba w tout manti sa yo, men. Pou sou madanm ou ankò, men. Jan m konnen w renmen ti dam sa, men. Pa fè sa, monchè. M pa t ap janm ka fè yon bagay konsa nan vi m ditou, monchè. Ebyen, ok, men. Mèsi. Ebyen, men, yo, m p ap ka fè twòp reta non, papa. Paske w konnen, men, gon ti bagay, gon ti anbyans lòt bò a la, pita fò m tounen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen danje, patnè m. Baby Love ki fè m bagay sa. Fò m jwenn a manzè. M ap jwenn manzè kanmenm! Ban mwen si m pa wè telefòn nan. Kyèt, m bliye telefòn nan wi. Si telefòn nan te nan men m la, m ta rele l. Depi maten di l ap pase chèche m. Baby love. Oh. Kòman w ye cheri? Mwen la wi, Wizense. Oh, m pa janm wè w menm non. Ah, ou konnen, mwen la. Oh, m wè w bèl la menn. Ah, ki bò ou pral konsa? Ah, on ti dam ki mete m kanpe pa kounya la non, ou ka te fè m nève la pitit. Ou pa sou mwen la m pa. Ou wè menm menm. Tèt chaje menn, antouka on bagay menn m te bezwen di w, m t ap chache w tankou tè chèch ki bezwen lapli la, m pa t janm ka jwenn ou. Di m non, di m non. E pa mete m nan tripotay non. Paske mwen m konnen mwen e konsa m ye mwen depi m konn on bagay, lestomak mwen glise kouwè kalalou m pa ka pa di l. Sa k pase, di m non. Ou pa avèk Kwezi Black ankò? Wi, m ansanm avè l. Epi m fèk wè misye menn sot nan antre nan yon otèl anba la avèk yon ti fanm wi. Sot Antouka, Men ti sa w di a mwen, kisa l ye? Pa lage m nan zen, li fèk antre nan yon otèl a yon ti fanm, pa lage m nan zen non. N ap gentan wè tande baz. Ok, pa lage m nan zen. Èske sa l di a e vre? Hum? M pa kwè non. M pa ta kwè sa. M pa ta kwè sa ditou, m pa ta kwè sa. M ap tann, m ap tann, m ap tann li vin, li vin lakay la, m detaye sou li. Pa di Bondye fè l konnen m. Pou desepsyon m konnen m pran pou Wezi Black pou e sa l ta fè m. M pa kwè. Sa w gen w ap pède pale kon ap nan men fanm. M te byen bezwen m te byen bezwen tou wi. M te byen bezwen tou. Ey, a m tande w sot nan otèl a nèg bagay. Bon e ou menm ou pa t al nan otèl tou? M te byen di w te byen bezwen, m te byen bezwen tou. Kiyès ki di w bagay sa? Kiyès ki di m bagay sa? Mwen sa ap plede fè m envesti nan li epi w ap fè tenten menn. Bon men ou t al nan otèl. Wè si w t al nan otèl la. A kiyès? Ou menm ki te. Kanpe, kanpe, m pale avè w. Retire men w sou mwen menm. Wè si w t al nan otèl la vre. M t al nan otèl. Chen pou w ta ye pou mizè m pase. Pou desepsyon m pran pou wè si w t al nan otèl la kon yon chen pou w ta ye. Enben ou menm. Talè, sa n gen la? E vre menn. Ou konn manzè e mennaj mwen kolòn. M konnen bon mennaj ou. Enben, m ap plede envesti nan li epi tou l pral nan otèl a lòt nèg. Èske sa fè sans? Baby Love, èske w fè sa vre? Li pa t ap janm di w e manti baz. Bon, ou menm, pawòl pa pou ou tou. L al nan otèl tou li menm. Mwen menm, a kiyès w al nan otèl la? Ann kanpe la. Kiyès ki di w Baby Love t al nan otèl la? Wizendy. Wizendy bon patnè m. Wizendy ki di m sa? Ah, Wizendy ki di w bagay sa? Non, ann kanpe la. Wè relasyon, relasyon se 2 moun ki fè l, se pa 3 moun. Ann imajine w, si Wizendy di Baby Love li wè Wezi Black ap sot nan otèl. E li di Baby Love, li di Wezi Black li wè Baby Love k ap sot nan otèl. Nou pa wè sa yon manti li ye? Sa e relasyon nou an l vle kraze. Misye gen yon bon lang long vre. Reflechi pou n wè. Reflechi pou n wè se pa relasyon nou an l vle kraze. Mwen menm, sa m panse, Wizendy renmen Baby Love. Li pa ka wè kijan pou l kraze relasyon nou an e konsa l vle kraze l. Pa manti vre non. Wè timoun, m ap di nou sa, met tèt nou ansanm pou n jere relasyon an tande. E si w pa vin la, manke tire kou sou li paske m nève menn. Ou t ap tire kou sou mwen? Ah, ann fini ak sa. M vle nou anbrase pou n kontinye relasyon nou. Bon e pa manti vre non. Wè si w Antann nou tande. Pawòl moun ap di vre. Mwen m ale, n a antann nou. Enben mèsi frè m. Ok baz. Dakò baz mwen.